Kòman pou kenbe gason Sajitè? Si w bezwen konnen kijan pou ka kenbe gason Sajitè, lè m di kenbe gason Sajitè, kòman pou gade l pou l rete a ou menm san pwoblèm. Pa egzanp, bonswa tout le monde, non pa m se Blenda Douce Okap, jan ou konnen deja. Ok Non pa m se Blenda Douce Okap. Si w rive sou chèn sa, pa ezite abòne, pataje, envite yon zanmi. Nan videyo sa, ou gen pou kite non w, kite non w epi m ap kapab fè yon kat pou ou avèk non, avèk moun ki kote w ye. Se fason sa ki pral ede m kapab fè yon kat pou ou. Alò, an nou pa p rete anpil tan, n ap pati nan videyo a. Bi videyo a se konn kòman ou ka kenbe yon nèg Sajitè. Ki nèg ki nèg Sajitè? Ou konnen gen 12 mwa pandan ane a, chak mwa sa yo gen sin pa yo. Alò, si w potko konnen, se yon bon, bon, si ou pa kretyèn, se yon bon bagay anvan ou antre nan kontak avèk yon gason, toujou mande nèg la ki mwa l fèt, ki dat li fèt, konsa ou kapab fè rechèch pou konnen ki sin li. Lè w konnen ki sin li, gen yon bann bagay ki p ap rive w ansanm avè l si ou vin vrèman ou renmen moun nan, gen yon pakèt bagay ki p ap rive w vrèman. Koute sa m ap di w la byen, paske sa se bagay ki rive m deja. Pa egzanp, ou rive nan relasyon an, ou pa konnen ki sin moun nan ye, epi w koze bokou pwoblèm, epi si w te vin renmen moun nan, gen yon pakèt bagay ou te kapab fè ou amelyore bò kote pa w, paske w konnen nòmalman jan de bagay sa yo y ap deranje moun nan, e si w te konnen, toujou dèyè. Alò se mye ou menm k ap fèk antre nan yon relasyon, rankontre avèk premye yon patenè, anvan w soti avè l, anvan w fè tout bagay avè l, toujou di sa, cheri ki dat ou fèt, nan ki mwa w fèt? Se mye pou konnen si nou konpatib, si nou pa konpatib. Aprè sa m ap di w pou m kapab esplike w, ou menm ou ka kite w ka di patenè w la fèt nan tèl mwa, tèl mwa, epi mwen menm m ap reponn ou nan videyo sa yo pou kapab konnen kòman pou w sèvi avèk moun sa a, kòman se pwoblèm paske lè w renmen se yon bagay ki di anpil pou w renmen avèk yon moun e pou w vle moun nan e pou w pa ka viv avè l, poutan moun nan konn renmen w tou epi l pa ka viv avè w, moun nan oblije ap mawon li pa vini bò kote w paske l konnen gen yon kontak antre nou de an. Gen yon kontak ki egziste antre nou de an, depi l rive kote w, bagay la ap fè bouyay. Kidonk, se pou rezon sa ki mye pou w konnen ki sin moun nan, epi w ap konnen kòman tou pou w renmen l, pou w viv avè l, paske gen yon seri de bagay lè l ap fè w, ou pa pral ba yo pwoblèm, gen yon seri de fason l ap pale avè w, ou pa pral pran pwoblèm pou sa, paske ou gentan konnen avèk kiyès ou annafè. Konnen, oswa w poko konnen. Gason Sajitè, yo vrè otoritè. Pou w viv byen avèk yon gason Sajitè, fòk ou pa jalou. Fòk ou pa jalou pou kapab viv byen ansanm avè yo. Gason Sajitè, pa bliye Sajitè se yon sin ki mwatye imen, mwatye cheval. Sa vle di, gen pafwa se bò cheval la ki nan tèt moun nan, gen pafwa se pati imen an. Si ou gon patenè Sajitè, gen pafwa ou wè li vrèman kole sou w, li vrèman amoure, gen pafwa li pa vle wè w, li pa vle w kole sou li, e l pa vle menm tande pale de ou. Poutan, li renmen w, men se konsa l ye menm, li gen 3 jou cho, 3 jou fwa nan kò li, kidonk lè bagay sa yo rive, ou oblije demake l si ou gentan konnen ki jan de moun li ye. Men si w pako konnen, ou pral frape kò w anpil, ou pral bay pwoblèm. Nimewo 1, kisa gason Sajitè pa renmen? Yo pa renmen pou fi ap voye mesaj anpil, anpil, sitou si yo nan pwoblèm ansanm avè w, si yo gen yon bagay ansanm avè w, depi wè w ekri l, ou ekri l, ou wè l pa reponn, jis kanpe fon bliye l, se mwayen sa ou kapab gen pou kenbe l pi pwòch e bò kote w. Gason Sajitè vrèman pa renmen bay manti. Yo pa renmen bay manti, menm ke yo konnen bagay lan ka blese w, y ap di w li. Pou si tout fwa w ta gen yon nèg Sajitè nan men w, l ap di w de bagay ou konnen k ap fè w mal anpil, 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 ki ka koz ou rayi l. Men se pa konsa yo ye, yo pa tèlman sèvo yo pa twò founi. Sajitè, yo pa twò pwofesyonèl nan sans sa, depi yon lide pase lan tèt yo, le moman ke yo lan diskisyon avè w, yo lan pwoblèm avè w, yo tou di w men kisa yo santi, yo tou di w men kisa l ye, menm ke yo konnen sa pral tiye w aprè, l pral blese w, se pa mele yo, se konsa ke yo ye de nati menm, òm Sajitè. E kisa yo plis renmen ankò? Yo pa vle fi ba yo manti, yo si w gon nèg Sajitè w ap ba l manti. Si w gon nèg Sajitè, w ap bay manti, e ou ka bay yon premye manti, dezyèm manti a, twazyèm fwa, l ap kenbe w kanmenm, e l ap jwenn tout ti detay, paske l se yon sin ki vrèman fò. Gason Sajitè, yo renmen relijyon, yo renmen kisa ki gen pou wè avèk kilti, yo renmen vwayaje, epi yo renmen plezi anpil. Si w gon nèg Sajitè nan men w, eseye pa janm di l non, paske li pa vle pou mennaj li ou madanm li janm di l non nan pwojè l, nan sa ke l ap antreprann, li toujou vle pou w asepte avè l nan tout sa. Epi tou pou w gen yon nèg Sajitè, si w renmen nèg la, se nèg ou li ou vle gade l, ou sipoze ipokrit pou kapab gen l, paske l ap santi w li konfòtab bò kote w lè li pran yon desizyon, fòk ou di l wi, oke cheri, sa w di a se sa, mwen asepte, asepte ou pa asepte, fòk ou di l wi cheri, ou asepte l pou kapab kenbe relasyon an. Gason Sajitè pa renmen fi ki apiye sou gason, ki gen konte sou gason, ki gen espwa nèg la pou avanse, espwa nèg la, depi w se yon fanm konsa ki pa otonòm, ou pa ka gen nèg Sajitè. Alò, si w gen nèg Sajitè nan men w, pandan w ap gade videyo sa, jis chache travay pou fè, pa depan plis de li menm, sa ap fè relasyon nou pa ka rive, menm ke l te marye, menm kote gwo vant l ap kite w, paske l ap wè se yon fi, se yon atagaz ou ye, yo pa renmen fi ki depann de yo menm. E pa bliye tou, gason Sajitè ankò, yo pa renmen pou yo lan relasyon, pou yo pa ka jwenn anyen, pou pa ka itil anyen nan relasyon an. Yo vle si yo lan relasyon ansanm avè w, fòk ou ka remèt yon bagay nan relasyon an. E se rezon sa ki fè anpil koup gate. E pi, pa bliye ankò, si w se yon fi ki trè jalou, ou pa ka gen yon gason Sajitè, paske yo renmen fi e yo renmen dekouvri nouvo moun, nouvo peyi, nouvo tout bagay. E si ou trè trè jalou, pou ap poze l kesyon, pou ap di l, ou te wè mesaj si, ou te wè mesaj sa lan telefòn li, sa ap fè relasyon pa ka mache. Men si w se yon moun ki prè a sipòte tout bagay sa yo, ou kapab gen yon nèg Sajitè nan men w, n ap fè anpil tan nan relasyon. Pa bliye lòm Sajitè pa fèt pou yo gen madanm, pou yo fè tout vi yo alafen. Yo fèt pou yo pase moun, paske gason Sajitè pè reskonsablite, yo pa renmen reskonsablite, e yo wè nou menm fi tankou se yon pakèt pwoblèm, e sa fè yo chak fwa pou y al antre nan yon relasyon serye avèk yon fi, yo toujou fè bak pou yo mete kò yo deyò paske yo pè reskonsablite. Alò, si w gen yon nèg Sajitè ki mennaj ou ki pral marye, eseye adapte w avèk tout fason sa yo paske se tanperaman sa yo yon gason Sajitè genyen. Alò, m te ba ou tout nan sa ki genyen pou wè avèk lan kabann, yo renmen fè bagay anpil, yo renmen fè w satisfè, fè w santi w fanm, fè w santi w konfòtab lè w bò kote yo. Si w gen yon nèg Sajitè, ou kite l chame w, lè l kite w ansanm avè w, ou ka fè 3, 4 mwa w ap mache, w ap babye lan lari an paske nèg sa yo se wa w. Yo fè w santi w lan moman w devan yo a, se ou menm li ye, e se pa gen lòt moun ankò nan mond sa antre ou menm ansanm avè l. Alò, si w se yon fanm ki gen vis kabann, ou p ap ka gen nèg Sajitè paske yo kwè nan sa. E yo pwòp, yo renmen fanm ki pwòp, fanm k ap gade kay yo pwòp, yo renmen fanm santi bon. Alò, se te tou pou jodi a. Si te gen yon lòt bagay ou pa t konnen de Sajitè ou vle konnen, e w ap kite l nan kòmantè an, epi m ap fè w repons nan yon lòt videyo. Epi, pa bliye si w renmen videyo a, pataje l, envite yon zanmi, envite yon fanmi vin fè pati nan team sa. Chak jou m ap pale de yon sin, ou menm tou nan kòmantè an, kite di moun ki kote mari w ye. E pa konn ki kote non, mezanmi. Ou menm ou ka kite moun ki kote w ye non, epi m ap fè yon kat pou ou. M ka reponn ou nan yon videyo, m ap site non, pou m ka reponn ou nan yon videyo. Epi tou, pa bliye pataje l. Di m nan ki mwa mennaj ou fèt, nan ki mwa mari w fèt, epi m ap reponn ou nan yon videyo, se te yon plezi. N ap jwenn videyo sou chanèl mwen an chak jou. Pa bliye abòne, pataje.